Mete l pou demen aprèmidi. Bondye. M pa konn se twòp sou telefòn sa. Kòman fè lè m ap fè live sèlman k bay pwoblèm? Ki lè aprèmidi a? Mete l. Ka mete l bò 2 zè. Ou pa byen mete l aprèmidi nèt. Men 5 è. Ebyen men m moute wi Peter, pataje live lan. Gon moun ki di konsa nou fèk kare pran baton nan men nèg. Taw taw. M di konsa medam yo ap sakrifye nou tou. Gracias Roberto. Ok Carly. Tele lòt telefòn nan t ap bay pwoblèm mwen chanje telefòn. Carly. Tele lòt telefòn nan t ap bay pwoblèm mwen chanje telefòn. Carly, ou te di m yon bagay talè a wi. De kisa w t ap pale ankò? Ok, ou ta renmen jwe, ou te di m ou ta renmen jwe avè m. Ki bò w ap viv? Merci beaucoup, Peter. Carly, fò m ta tou met kòb sèkèy mwen la. Depi w fin achte l, fò m ta tou met kòb sèkèy mwen la. Genlè m t ap tou mouri. Ya wè m non. Michelle e kanpe w te vin gade? Ou di m pa kanpe. Salut Joseph. Ah, ok. Mwen menm mwen Santiago. Bravo Peter, mwen renmen sa e m kontan tande sa. Tèt chaje. Mwen pa ka pase nenpòt mizik nan live mwen. E sak fè m pa pase mizik wi. Ya, m reponn ou wi, Carly, m di w m ap viv Repiblik Dominikèn osi, men se Santiago mwen ye. Joseph, ou gentan ap viv deja cheri, mwen fè w ap viv plis ke jan w ap viv la, men m pa fè w anvi reviv non paske w gentan ap viv deja. An, ebyen nou pa pre, paske ou menm e kapital ou ye. Moun pa melanje ak kapitalis. Ou di moun pa melanje ak kapitalis. Moun pa melanje ak kapitalis. Kepi, kepi toutan. Mezanmi nou pap vin touye m la tande. Ou pa ta lage l konsa non Kepi. Kepi annik parèt anba ti tèt live lan, li kraze lit la. Non, Carly, mwen pa kapital non, m pa kapital. Mwen Santiago. Oh, ou pa bezwen fè jalou pita, m ap fè gason w sòti. Lens, merci beaucoup. YouTube pa bay son ou ka itilize sou Facebook, Nene. Nene. YouTube pa bay son ke ou ka itilize sou Facebook. Yo pa itilize menm kontni. Ou a wè gen son ou pa pran copyright sou li sou YouTube ou pran sou Facebook. Wi, kòmsi sa m vle di. Non, li ba w son pou tèt li. YouTube ba w son pou tèt li. Tankou ou la poste yon videyo la, ou vle chanje son an, ou chanje l otomatik sou YouTube, lè son pa Facebook pa bay sou li menm. M pa konnen. Merci beaucoup mon fiston. Bèl mizik. Bèl mizik. Ou bèl tou. Polke. Ou bèl tou. Polke quieres? Ti bèl mi piernas. No, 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 ou bèl tou. Vrèman Peter sak fè sa menm. Fòm danse. Salut Carlo. Manzè souse sanm mezanmi m pat konn si l te djab. Roberto gracias mi amor. Je ne mourrai pas, je vivrai. Je ne mourrai pas, je vivrai. Manadjè, manadjè ap met dife anba live lan la wi, manadjè Kepi. Manadjè. M ap big up manadjè m anba live lan la. Manadjè m ap met dife. Ay mizik moman an timoun. Wè l ap fè m ri wi. Sezi vre. Nesly. Li bonè lakay mwen wi. Makomè. Wi Juno. Si l te djab, li souse sanm. Li souse sanm. Li souse sanm. Li souse sanm. Manadjè, manadjè. Manadjè Kepi. Mi ap mande pou Nene. E pa li. Parèt non. M la, frè. M ap gade yon ti fim la. Oh, I love Jean. M ap gade yon ti fim la. Li souse sanm. Li souse sanm. Oh, mezanmi, wè, moun nan wè yo live la make krèy. Nou poko ka fè sa wi. Romario, m pa wè w te ou wè krèy make la ni chawa make la cheri. M pa gen. Je ne mourrai pas, je vivrai. Je ne mourrai pas, je vivrai. Je vivrai. Ah, ou konnen yon love. Eh, fòk moun nan defoule l paske l pa soti, man. Ou oblije kite l defoule l, li pa soti. On love w ap rete, wi. Ede mesye la prese pran ti lari a, li pral lopital. Mèsi anpil manadjè. Wi Nesly, Nesly G. Mwen mete, mwen ekri non YouTube mwen an mete kite anba kòmantè a. Mwen epingle l. Al sou po la, voye link la nan kòmantè a, vin epingle l la. Moun yo ka klike sou li. Fon link la, epingle l. Merci beaucoup Peter. Gen yon bann ti sistèm, yo pa janm konn lè kòmsi moun ap pase strès, moun ap distrè l, yo toujou bezwen vin pale tenten anba live moun. E poutan le pli souvan, moun ou wè ki vin ap pale tenten anba live, e moun k ap fè 10 goud, k ap met 10 goud kat pou yo fè ti entènèt. E pa menm moun ki ka jere entènèt sou telefòn yo menm non, sèl sa yo fè pou tout vi yo. Li sou sesam. Merci beaucoup Jean Rito. Blanc Mix. All love pataje. Mwen anfòm wi chè e ou menm? Mèsi anpil makòm. Your love Smith. Your love. Je vivrai. Refize. Li pè kamera. E pa bezwen parèt. M konn sa. M konn manadjè, e pa premye fwa manadjè ap di m li pè kamera. Manadjè te mèt, ou mèt pran apèl la manadjè, menm ke ou pa parèt ou mèt pran apèl la. Di l al nan douch la etèn limyè. Ou mèt etèn limyè a manadjè. Li refize ankò. Pandansetan m pè kamera tou wi men. All love. All love m pa wè w non rele m non. Nenpòt moun ki bezwen li mèt rele nan, mèt rele monchè. Maestro, kamera pa mwen non frè m. Klaxis, Klaxis promo se yon moun menm jan ansanm avè w li ye, manadjè, li pè kamera tou wi. M pi alèz nan ekri ke kamera frè m. E moun klavye m ye, m pa moun kamera. M pa kwè entènèt mwen ye fonksyone. Ou bon talè ou fè l. Ah, mwen fonksyone sou wifi a ou menm. Mwen fonksyone sou wifi a. Telefòn sa yo manje kat pou mwen. Manje l manje. Ou fè 3 mwa konsa. Ou fè 3 mwa konsa. Li di l konn, li gentan konn ou pa t ap moute. Mwen menm papa. Ba mwen, ba mwen. Bon fin fè ti fim mwen. Je ne mourrai pas, je vivrai. Mwen mete non YouTube mwen an nan kòmantè a wi cher. Peter, mwen kite non YouTube mwen an nan kòmantè a wi, wap wè actrice G-You. Ok, Peter wap wè mwen mete link lan. Mwen epengle link lan nan kòmantè. Gracias, Roberto. Mwen anfòm wi Jean Claude e ou menm? Makòmè wè m pa wè w menm wi m pa wè w menm se sak fè m pa ka rele w wi. Fè vin a rele pito, fè vin a rele w. Li vin li pa. Ki kote aprè de kote bay de Makòm kite live lan apre sa remoute ankò. Kite live lan apre sa remoute ankò. Nesly G. Nesly, mwen ka rele w? Nesly G. Ebyen ok Peter, pa gen pwoblèm, mèsi. Mèsi bokou, se lonè. Al voye mizik ou di a ban mwen. Al voye mizik la ban mwen. Al voye mizik la ban mwen. Al sou mesaj ou mesaj 461. Al sou apèl, al sou nimewo 31. Non, gen moun yo ban mwen la m ka voye. M pa tout yo ban mwen. Jean Claude ou mèt rele m wi paske yo pa ban m aksè mwen menm pou m rele w. Mèsi bokou se lonè. M pa gen entènèt pou al fè bagay sa a. Ou te voye l ban m? Son sa nou men? Orijinal li ye, son mizik mwen li ye. Mizik mwen li ye. Orijinal li ye. Non son mwen li bay menm jan e son orijinal Kandji a. Non beat la beat original li ye. E beat la. Son konpilasyon li ye, konpilasyon li ye, Tande, Max Beat, ban m tande sa. Wi, men mwen e pa menm. Non, konpilasyon li ye. Peter, m pap ka pase l non chè, paske m pa ka pase nenpòt mizik sou paj Facebook mwen an, Facebook ap ban mwen pwoblèm. Se sak fè w wè e mizik sa yo m ap pase an, m pa ka pase nenpòt mizik sou paj mwen an. Alo? Alo, sa gen la? Anfòm, Wè, dezole wi, m fèk leve. Pa gen pwoblèm. Ou konnen, Kòm ou pa t kwè si se pou diri a, ou kwè kounye a? E, non, se pou m te kapab si ke se avè w m ap pale pa mesaj la, vrèman. E gen twòp fo paj, atan. Pou m pa, pou w pa konnen ke m ap manti w. Kòman, kote m tounen kamera la, ou konnen teknoloji a enpe pati kite m. Again. Ou pa konnen m ap manti w. Ya sa. Ok. Ya sa. Ok, ok, mwen. E osi, ya sa. Men sa, sa dat, m pa itilize l tèlman osi sa. Men sa, se yon camescope sa. Ah, ok. Non, se pou m te kapab si ke se te ou vrèman, anfèt. Kòm la, je vais au travail et m pral nan travay, epi pli ta, m a voye yon mesaj ba ou. Salye mari w mwen. Dakò, m ap fè sa. Dakò, bon, a pli ta. Dakò. Kepi a poze, frè m. Kepi wap poze, frè m. Anben, si misye wè tèt mwen, sa fou nèt li menm. Vini. Misye, hein, gad tèt mwen, hein, gade, wè. Si wè tèt mwen, wap fou nèt, monchè. On tyès m al dèyè fè, frè m, ki mete m nan eta sa. Ah, ah. Ni bout anlè, ni bout anba. Manadjè pa poze menm anba live la non. Eya, mi peso larito. E bwòs la pou misye di pa bon, mwen pa bon non. Bwòs la ki te fè tès mwen pa bon. Kisa li telechaje a? Kisa pou m telechaje a Jean Claude? Li fout bal la pi mal la. E sak fè w pa vle parèt la? E sak fè w ap kouri pou kamera a, manadjè? M pa ka pè chòv paske e pa ou k fè tèt ou. Se ou k tap fè tèt ou bagay ou. Tout sou tout sousou tap kontra cheve w. Je n'avais rien avant toi. Le chemin ne m'en veux pas d'avoir posé Ebyen ok makom demen si Dye ve. Yo pral koupe, yo pral koupe wifi a sou li. Yo wè lou la li avan wifi a pral koupe sou li. Fok epi pran apèl la, rele l. Oh, bon l pa vle monte. Bon, kiyès ki, gon moun ki prèske gen menm valè J avè m, misye gen youn anplis wi. Joseph, Johnny, Joseph. Misye gen 3 J, mwen m gen 2 J. Ebyen pa gen pwoblèm non, love. Anpil love. Anpil, anpil, anpil. Li di pou m di stop fini. Ou pral travay makom? E kepi m ta renmen wè, fè l pran apèl la. M ta renmen wè l mwen. Talè m parèt 2 fwa wi, kepi pa ka parèt yon fwa li menm. Li pa nan limyè, mwen nan zòn li. Ah ouais. Bon, bon, E pou nou wè talè lè w di sa, m ap chèche moun ki di li branche Ayiti a wi. Non, depi moun nan pa parèt nan limyè, fò m di nan ki zòn li ye Ayiti, paske Ayiti pa gen limyè. Sa moun nan di la? Bonjour. M pa tande w twò byen non. Li pral kanpe. Tande m la? Son an ap bay pwoblèm, m pa tande w byen non, m pa tande anyen nan sa w di a non. Atann, ban m chanje enpe. Atann, m ap desann, m a. Men non, tandis que se sou 4G m pa sou. Voilà, là c'est mieux. Oui. Ouais, bonjour. Bonjour. Ah ouais. Sa k ap fèt pou mwen la? Gen, kisa moun nan te di depi moun nan nan fènwa sa l gen? Depi moun nan nan fènwa e Ayiti li ye. Ah, ma ou te kouri pral di moun nan. Eh, lè moun nan te Ayiti, sa sa fè mezanmi? Ah, monchè. Di ma ou m pa dakò sa. Se pa pwoblèm li ye non, ou konnen. E konsa emisyon an fèt, depi ou pa parèt nan limyè, ou tou di w Ayiti ou ye. Ou tou idantifye w. Non, ou konprann gen plizyè rezon. Paske moun nan te ka ap gade w, ou pa t limen limyè. Ou konprann? Wi. Non, se jis, non, baz, live la fèt se pou trip li ye, si w konprann. Fòk nou defoule nou. Non, pa gen pwoblèm. Non, sa pa ban m pwoblèm. Ou konnen, bon, se Ayisyen nou ye. Ou konprann sa m di w la, sa pa bay pwoblèm. Yeah. Ou konprann sa m di w la? Fòk nou defoule nou, paske moman an moman strès li ye. Men sa l ye, papa. Yeah, se sa k fè nou oblije kòmanse fè live yo, fason pou tout chak moun defoule yo. Paske lè sa yo pa yon lè ki, gen moun ki gentan ap dòmi pou demen, men malerezman, si nou menm nou poko dòmi, gen kapab gen moun ki poko dòmi tou. Nou fè live la, kit nou pran yon moun, nou gen 2 moun, n ap satisfè paske se strès sa nou bezwen voye ale a moun. Wè, egzakteman, egzakteman, se sa. Sinon, sa k regle menm, kote nou ye la, sa n ap bay menm? E pa nou antre a la, nou se Sendomeng nou ye, e ou menm? Ah, Sendomeng. Monchè, nou trè lwen la. Vrèman lwen. Depi w di bonjou a, an Frans ou ye? Ah wi, vwala. Oh, depi sou bonjou a, m gentan konprann. Ou sou men w, wi. Ou pa fin egare, non. Oh, mezanmi, m pa ta ka lèd m egare dèyè l ankò, monchè. Monchè, kòman lavi a ye laba? Paske m tande. Bon, n ap viv ak strès nou la, paske ou konnen, malgre maladi a nan kò, epi sitiyasyon sa nèg yo fè Ayiti a vin pa bon pou nou tou, paske ou konnen akoz kidnapin nan nèg yo te fè anba, vin pèmèt Ayisyen pa tèlman kòmsi ta sikile jan yo ta sipoze sikile a. Dakò, dakò, wè, m konprann, wè, fòk nou pridan. Paske jodi a m ap gade 2 videyo la kote yo fè kòman y ap bat yon jenn gason, men se yon Ayisyen, men kòman y ap bat misye, y ap kraze boutèy nan tèt misye, bagay sa yo, men li fè lèd, men. Kèt, man. Se nou ki pa respekte tèt nou ki koz tout bagay sa ka rive, man. Ah, bah oui, exactement. Sa fè tris, sa fè tris. Yeah. Apre sa, kòm fanmi, tout bagay. M gen moun mwen mete Sendomeng osi pou lenstan. M gen. Ah, ok. M gen yon moun mete Sendomeng. Ah, wè, tout moun anfòm, gras a Dye. Konnen n ap goumen. Men nèg ki bò Ayiti? Monchè, m se nèg Benè, man. Dans le sud-est, men m leve Kafou. Benè. M gen anpil fanmi Benè, man. La fanmi Francillon. Benè, Benè. E pa nèg sa yo m te koze a wòch la? M te koze a wòch. Wè. Men kòman yo di nou koze a wòch la? Ban m eksplike w. Wòch la genyen l vre wi, sa vle di si moun nan lwen w, ou kapab pran ti wòch tou piti, ou pran ti wòch la, ou tèk. Epi, sa w konnen t pase tou frè pa m? Sa w konnen t pase? Sa vle di se ou premye moun ki te filme tou pran egzanp la sou tout moun. Vwala, egzakteman. Ou konprann? Yeah, man. Epi, m gen anpil fanmi m la baz. Men malerezman nou pa konnen paske papa manman m se la li soti dirèkteman. Dakò, wè paske la famille Francillon sa di m quelque chose. M konnen pa mal de moun Francillon. Yeah, paske yo di m e Benè pi fò fanmi an ye. E yo di son blan, yon blan, son fransè ki te la ki pi ple konsa. Monchè, gon zòn, enben gen lè ou gen pou zòn, gon zòn ki rele Grandou frè m. Zòn ki rele Grandou a, lè w pase zòn sa, w ap wè se moun yo tèlman gen bèl po, se kòmsi m ta di w yo gen bèl po tankou de seri de Arab. Èske w wè sa m di w la byen? Ou p ap wè se Ayisyen yo ye. Yeah, Francillon an toupatou tou, paske w ap wè li Provo, m gen anpil Francillon m konn pale ansanm avè yo, Men lè m ap mande kòmsi gran fanmi yo, kote yo di m yo soti, se toujou menm kote a, se Benè. Fanmi, manman m toujou di m papa l, ki bò l te soti, Benè papa l te soti. Ok. Mwen si w ka konn tande pale de atis Black Boy tou. Wè Black Boy tou, se moun Jeremi l ye. Manman l se moun Jeremi. Kot papa l soti, Benè toujou. Tout ras Francion se Benè l soti. M gen yon pakèt fanmi Francion m konnen tou, ki Tigwav ankò kote yo soti Benè toujou. Benè, ah wè. Donk, sa vle di la, ou vrèman, men on lè fò w al laba pou w al wè moun yo menm. Monchè, se yon bagay m te gen ide a, men li pa osi fasil paske fòk ou ta gen yon moun ke ou fè konfyans, ke ou te gentan konn fè yon pakèt tan ansanm avè l, ke pou ta prale, pou ta al avè l. Ah wi, sa se vre, sa se vre. Sa se vre. Bon, se yon kote ki renmen wè moun. Benè renmen wè moun. Men la sèl. Wi non, ras Francion se yon ras moun konsi ki vrèman apresye moun, tout bagay sa yo, men ki gen bon ten, tout bagay. Men, pou m deplase al la, fò m gon kote mwen ap desann. Men fò m te gentan gon moun m te alèz. E konsa. Manman m menm, papa l te gentan mouri, papa l pa t gentan mennen, li tou pa konn Benè. Oh, se byen domaj. Yeah, paske li tou pa konn fanmi. Epi se sèl papa, se sèl papa manman m ki te rete nan fanmi an tou. Ah, Tout frè l te gentan mouri, tout frè l, tout sè l te gentan mouri. Dakò. Men sinon, kote w leve menm? Lagonav. 100 pou 100. Ah wè. Lagonav, wi. Lagonav, 100 pou 100. Kote sa yo, kote sa yo m tande pale de yo, men franchman se, m te byen avèk yon ti dam, yon demwazèl ki sòti Lagonav, eskize m wi, demwazèl la fè m anvi konnen Lagonav, li tèlman bon moun. Bon, talè, m pa dekoupe pawòl ou baz. M sispèk w ap pale w ap voye zye w. Sa w ap gad kot lòt bò a konsa? Non, sa vle di m gen yon tele, m gen yon tele la, e sa k fè w wè m ap voye je m konsa. Ah, ok. M panse dam nan w ap bat w ap veye, pandan m w ap di pawòl la, m w ap voye je m. M panse dam nan w ap veye. Non, se yon tele m ap gade an menm tan. Ah, ok. Mwen menm, m se fanatik Malpougra, m renmen gade Malpougra. Depi w wè m ap gade tele, m tou mete l sou YouTube pou m gade Malpougra. Yeah man, nèg yo, nèg yo ap fè yon bèl travay. Sitou nan moman yo gon dil pou dil la, yo, se yon maladi, yon fanatik ki malad dil pou dil la tou. Ah monchè m byen, m vrèman malad dil pou dil la mwen. Monchè franchman si m ka, si m ka kòmsi bay moun yo bakòp fason m ka ba yo l la m ap ba yo l men. M renmen. PDG, PDG a e moun Lagonav tou. PDG Café Créole Magazine a e moun Lagonav li ye tou. Ah wè? Dakò. Dakò, dakò. Yeah, misye. Misye moun Lagonav li ye mwen. Ah, depi ou di Lagonav ou di bon bagay. Non men franchman non, ou mèt di sa paske menm ke m pa konn bokou moun Lagonav, gras a demwazèl sa, sa fè m apresye moun Lagonav otomatikman paske li tèlman respekte moun, li bay moun respè e ke donk vwala se yo de se de sè yo ye. Anpil respè pou moun Lagonav. Bon sa pa vle di ke tout moun Lagonav bon moun non. Non, m pa t ap janm, m pa t ap janm di sa, w ap toujou jwenn. Epi, gon gon grenn bagay anpil moun pa konprann tou. Bon, m pa konn pou kèk lòt zòn tou. Lagonav gen anpil moun lòt kote ladann tou, ki pa vrèman moun Lagonav. Tankou yon egzanp la. Yon nèg Lagonav deside konsa l al pran yon fanm, Jakmèl, Jeremi, lòt kote. Li vin Lagonav. Ou tande tout moun kòmanse fè pitit la, ou tande moun nan di w tou moun, li tou moun la. E pafwa, pafwa li pa moun lòt kote, li pa moun kote a vre. Lagonav gen yon pakèt lòt moun lòt kote ladann. Lè m di w, lè m di w papa manman m, papa manman m leve l al fè, l al pran fanm jis Lagonav. Li tou al abite Lagonav. Li tou fè pitit Lagonav. Se tout, tout moun Lagonav. Vwala. T'as vu? Donk, ben, se sa. Anfèt, gon moun ki poze kesyon wi. Li di nèg Wanament a kisa yo koze? Gen la demwazèl la yo poze kesyon an, madanm yo poze kesyon an. M pa konnen, m pa konnen kisa nèg Wanament koze. N ap vin avè m, m pral mande kèk zanmi m. Peter, m ap tcheke pou ou. Depi se depi se anba live la, n ap fè l pi bonè. Monchè w konn sa k pase, Sendomeng, m kòmanse ap familyarize m avèk Sendomeng. Sendomeng se youn nan ti peyi ke, bon, ki tou prè nou. Se youn nan ti peyi yo fè m konnen ke si yon moun kòmsi ou gen ide biznis, ou ka fè nenpòt biznis laba. Alèz, yo ouvè pòt, yo ouvè pòt bay tout moun antre. Vwala, se byen, se byen. Paske Depi w respekte lwa, w ap ka viv. Vwala, konprann? Si nou pa ka fè l lakay nou, nou pral fè l tou prè lakay nou. Men, gon grenn, gon grenn bagay tou. Tankou, ou panse si nèg yo pa t fè derespektan sa a, ou panse kòmsi Dominiken te ka annik prive sou nou pou l fè nou nenpòt bagay? Li pa t ap fasil, baz. Ah, monchè. Paske, yo sispèk, yo gentan wè yo menm tou, yo, yo, nou pa respekte tèt nou, baz. Kòman ou pral respekte yo menm? kareman, monchè. Monchè, Epi pale, wi. Nèg Wanament koze a kabrit. E Peter, gen yon moun ki reponn ou wi, m pa konnen si e nèg Wanament ou ye, yo di w li koze avèk kabrit. Depi l parèt la, l bay yon kabrit epi fanm nan tou pou li, frè m. Gen bagay, wi. Anmwey! Sa resi pi rèd atò. Non, epi, maestro, depi nèg la ka bay kabrit, sè ke l gen plizyè. Egzakteman. Ou pa ka gen yon sèl kabrit ou bay yon fanm li. Monchè, avan m te monte live nou an, m t ap swiv yon videyo. Sa fè m santi ke pèp ayisyen se yon pèp ki pa janm satisfè de sa yo genyen. E pèp ayisyen vin, sa vin koz, tande byen sa m ap di w la wi, nou toulède tande byen, tout moun ki sou live la tande byen. Wi, n alèz wi. Vwala, sa fè m santi ke anpil nan Ayisyen, bon, excusez-moi de l'expression, sa vin fè yo sanwont. Paske poukwa? Mwen menm mwen panse lesansyèl, se bezwen w bezwen kite Ayiti. Nan nenpòt peyi kote w ye a, nan nenpòt ti peyi kote w ye a, se chèche use may ou pou viv. Eleman an ap eksplike traka moun Brezil nan mizè ke yo lage tèt yo. Donk, si w rive nan peyi a, mezanmi, Gras Bondye kote pou wap travay wi. Paske misye genlè se moun Brezil li ye, misye ap eksplike ke moun yo jwenn ti travay yo, yo chèche yon fason kanmenm lè yo fè yon ti tan nan travay la pou yo fè kont avèk patwon travay la ki pou mete yo atè. Donk sela ve dire ke aprè yo gen yon ti kòb yo touche de plis, ti kòb sa kisa w konnen yo pran yo fè l? Yo mete l, yo mete l nan pòch yo, yo pran wout pou y ale Ozetazini. Tout objektif, prèske tout Ayisyen, m pa di tout Ayisyen non, prèske tout Ayisyen, gade, nan nenpòt peyi ou wè yo pase a, objektif yo se Ozetazini. Paske se la yo di yo gen lajan. San dekoupe sa w ap di a baz, mwen m gen m gen pwòp zanmi m, ni pwòp frè pa m, san pa m ki viktim de bagay sa. Pou ki rezon? Paske Ayisyen pa, e sa jan w di a, Ayisyen pa janm satisfè de anyen vre. Ou wè Ayisyen an, Lap wè lap goumen, li wè l pa ta, li wè ou kanpe. Li di baz, fè m kado 25 goud pou wè. Fè espre rale yon plo kòb, pou rale 25 goud la pou ba li, lap santi l touye, li mouri nan may li. Lap di kèt, poukisa m pat mande plis? Vwala, egzakteman. Men nan moman, ou di w bezwen 5 goud, sa pral depan de volonte mwen, mwen ta di, ah, 5 goud pap ka fè anyen pou misye. Ban m ba l 10 goud. Men nan moman l wè w rale, ou rale 100 dola, l ap di kèt m pa t sipoze mande 25 goud. M te sipoze mande 50 goud oubyen 100 goud. Men li pa konnen kèt se yon sakrifis ou fè, ou ba li l nan 100 dola la. Sa k di w m pa t okipe, m pa t bezwen nan 100 dola m nan. Se yon sakrifis m fè m ba ou l. Egzakteman, egzakteman. Bon, ou rive nou Brezil, ou te Ayiti, ou pa t ap fè anyen. Ou rive Brezil, ou jwenn yon ti travay. Sa w ap fè? Reziye w ret travay. Kounye a, ou rive Meksik, yo pran w pim pou Ayiti, ou tounen an chen nèt. Monchè frè m, e pa sa k rive yo ankò non, yo pa, yo poko pimpe yo non, sa w konnen k vin pase? Yo vin nan, yo vin nan malsite laba paske rive yo rive laba yo kenbe. Yo di monchè lage mwen paske se pa lakay mwen m ap rete. Yo pa, yo poko menm Meksik menm non, yon kote k rele, kòman peyi sa rele? Pewou. Yo kenbe yo laba. Yo di bon nou te pase tèl kote, tèl kote se pa la nou ap rete, nou te pase Brezil, se pa la n ap rete, direksyon nou se Ozetazini, fèt lage. Yo kenbe yo. Yo fè tès kovid 19 pou yo. Yo pozitif. Ou tande? Alò yo poko voye yo Brezil, yo mete yo nan yon zòn byen lwen paske donk yo p ap kenbe yo e non sèlman yo p ap kenbe yo, yo p ap voye yo nan wout pou y ale pwopaje maladi a. Yo mete yo yon zòn nan bwa, nan raje, nan rak. Kounye a la menm, men brezilyen yo janti Kote moun pa sikile menm. Vwala, brezilyen yo janti toujou, gouvèneman an voye de seri de moun pote manje pou yo laba. Kareman, pote manje pou yo. Sa w konnen kounye a yo fè? Yo tonbe nan goumen pou manje. Yo youn ap bat lòt pou manje. Se sa m di chak jou a wi. Se nou menm ki fè anpil nasyon pa respekte nou. Paske se konpòtman w ki pral fè yon moun respekte w. Non, franchman atis, m sezi bagay sa. Kounye a la brezilyen yo, la se voye y ap retounen voye yo Brezil la. Bon, m pa konnen kisa brezilyen yo pral fè avè yo, si y ap voye yo Ayiti. E si yo voye yo Ayiti, San konte, ou tande, san konte fanmi, plis moun mwen pa rekonèt, plis zanmi, mwen pa de grenn ki pa Ayiti la. Ah wè. Pandan moun nan, li te lòt bò a, li t ap travay, li te ka, li te menm gen espwa pou l bay yon moun Ayiti. Kounye a pou w wè, nan bat kò w, ou tounen al jwenn moun Ayiti. E gen ladan yo ki gen rezidans, men tounen lòtbò pa fasil pou yo. Kote yo pral jwenn kòb tikè a pou yo tounen la? Pandan yo te pran de men balanse. Ou pa gentan gen anyen sere Ayiti. Mwen gen yon moun ki poze yon kesyon anba live lan wi. Ah ouais. Kite m swiv toujou. Okenn, okenn n ap mete? Yo pa fè okenn tès kowona pou moun yo? M pa konn si sa l DJ G-Mix, Jamaica Pierre. Si yo pa fè tès kowona pou moun k ap pase Mexico. Èske yo pa fè oubyen èske oubyen yo pa fè? Bon, m panse sa l te vle di. Mwen, e sa mwen anvi di, yo pa fè okenn tès kowona. E sa mwen anvi di paske kote t met J a genlè K l t ap mete. Ah ben, bon, mwen menm m pa konnen bagay la frè mwen, se eleman ki fè videyo a k ap eksplike lavi nèg Brezil, kòman y ap mal pase. E moun Chili yo parèy osi, paske m gen lenpresyon ke se 2 peyi sa yo, moun sa yo gen foli Ozetazini plis. Paske m pa tèlman tande Sendomeng nan bagay la. M pa tande Sendomeng non, e pa pou di paske m ap pale avèk nou la non, men m pa tande Sendomeng. Men moun Brezil, moun Chili. Mwen kiyès ki di Jimix? M konn Jimix, m konn Jimix. Bon, mwen menm, m gen moun ki pase, ki fon pakèt tan nan kan, apre sa se Ayiti yo voye, yo voye. Yo rive Meksik menm, apre sa yo voye Ayiti, Ayiti dwa. Vwala. A tout lè m te Ayiti tou dènyèman la mwen menm, m gen yon patnè avèk tout madanm li, tout pitit li ki te nan kan wi. Yo voye yo Ayiti. A wi, men gen yon patnè ki di sa ki, sa m ap di a pa egziste. Monchè frè m, mwen pa konn anyen nan istwa frè m. Se yon bagay m t ap swiv sou Facebook la la avan m monte sou live la, se li m ap di. M pa konn anyen nan istwa. M pa konn anyen. Èske, èske se kote pil moun yo ap travèse a? Paske aprè m t ap gade yon videyo konsa, kote yon pakèt moun ap travèse nou prèske nan yon ravin. Monchè, se yon eleman ki t ap fè yon entèvyou, ki t ap pale. M pa t wè bagay non, se ke misye ki t ap pale, ki t ap eksplike istwa a, men m poko wè videyo sa. Aprè, aprè m ap gade yon videyo, se yon baz, mwen menm sa pa ka, sa ka, sa pa ka pi piti ke yon, pou pi piti wi, ke yon 500 moun, 500 moun, sa m te wè a mwen menm. Epi moun yo pa konn se pa youn apre lòt non. Yo pa youn apre lòt non. Yon gouf wi. Kòman w pral kite w pase nan peyi moun yo la sou fwontyè? Kòman w pral kite w pase? Non men, ekout. Men bon byen di w, gen tankou w di la, gen k ap fè ti travay yo byen pwòp. Gade frè m, ou nan peyi a. Ou nan peyi a deja. Reziye w fè ti travay ou, kèlkeswa lajan li pa anpil, li pa anpil pou mwen, men pou ou l oblije anpil paske nan peyi a w ye. Èske w konprann sa m di w la byen? Pa egzanp, lajan Chili a la, yo di w konsa, tan pa egzanp, lè w pran 100 ewo ki pral ba w yon pakèt lajan Chili. Men fòk yo pa gen lanbisyon sa a. Lanbisyon pou pa genyen, pou pa di kèt, bagay sa yo, nèg la gen yon grenn 100 ewo, l ap fè yon pakèt lajan pou mwen. Se pa sa, paske se pou li w ap travay. E se li w fè, sa se pa w li ye. Ou wè sa w di a, sa w di a vre, a vre m diskite avèk yon patnè m, men misye pi gran pase m, m pa ka di m leve ansanm a misye non. Men, paske mi, tout lè m te moun, m te ka gen ant 11, 12 an, misye te gentan nèg ki te gentan majè, tout bagay fin lekòl li menm, èske w konprann? Ok. Kalkile w byen, misye, nou, men nou toujou kòmsi sou yon apèl, e nou, e nou yon pakèt, nou konn nenpòt nou 8 sou, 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 sou apèl la, se sa ale, nou touye l yon lòt, nou ranplase l, konsa, nou paske nou tout jèn yo, nou pi fò vin, vin pa nan zòn nan ankò, nou toujou ap fè sa. Men gen youn nan nèg yo ki, ki k ap viv Lafrans, k ap viv Lafrans tou, li vin ap minimize e youn, e youn, youn nan nèg nou yo ki ap viv Chili. Li di misye, èske se pa anbasadè l ap travay, bay seri sesi sela. Wi, wi, lè l travay li, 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 li fè 1000 dola. Kilè misye ap fè l? Sa kòb, sa kòb kote li Ayiti li? Non, nou, nou tout oblije pran abò misye, nou di, bon m di w bagay, lè w fè 1000 dola lòt bò a, ou fè 1000 ewo, ou fè 1000 ewo. Men nèg se Chili a tou, lè l travay li menm si l te fè 1000, li te fè 1000 pèso li menm. Li, se nan peyi a l ap achte avè l ankò, l ap pran pil bagay pou li. Ou menm 1000 ewo la, se nan peyi a w ap fonksyone avè l tou, 1000 ewo la, 1000 ewo la pa itil ou anyen tou. Paske, si w, si w, se pou di, si nèg la vin Ayiti, 1000 pèso la genlè pa tèlman itil li, men si nan peyi l ap, l ap fonksyone ansanm avè l ankò, 1000 pèso la itil li. Peyi a pèso l fonksyone. Si misye vin a 1000 ewo la Ayiti, l ap fè yon pakèt lajan, men si l ret Lafrans ansanm avè l, l ap toujou ret 1000 ewo. E menm lè m te gen, m te Ayiti, m te gen, m te gen 1000 dola ayisyen nan men m. E menm bagay la wi. Menm bagay la. Depi w nan peyi a, frè m, w ap travay, lajan peyi a, se li menm pou w bay enpòtans. Monchè, san diskoupe pawòl ou, nèg Lafrans ou wè ki, ki pale konsa a misye a, genlè misye fèk vini, se ti pantan li ye, paske li pa fasil pou jwenn yon moun Lafrans kòmsi ki ap minimize yon lòt. Nou menm nou pa Pandan m ap pale la, eskize m wi, eskize m, misye gen plis ke, misye gen plis ke 11 an lòt bò a wi. Men se yon nèg, se yon, kòman w konnen li ye? Li still vle moutre w ke l toujou pi wo ke ou. Men pandan ke li menm li, yo fè m konnen li lòt bò a, Pafwa se frè l k ap ede l. Se pa pou pale nèg la mal non men pa bat pou minimize yon moun. Fò w konnen chak moun, chak moun ou travay se ou resevwa sa w travay. W ap di nèg la al travay wi, se anba jaden l ap travay. Ok ou menm, menm si w te travay sou yon biwo, ou redi nèg la redi paske plim ki nan men w lan l ap fini a dwèt ou tou. Nèg la menm li anba yon jaden, l ap keyi yon bagay la, tout moun ap fout paske travay la, travay ou ye a li pa pou ou. Ou sou biwo a, se menm si w ta sou biwo a, se vre. Ou pa ka pran poz si yo pa ba w poz. Nèg la pa ka pran poz si yo pa ba l poz tou. Nou chak ap travay, nou pa fè menm bagay. Exactement, ouais, tout à fait, tout à fait. Donk, se sa. Ah ben, se sa, atis. Donk, genlè gen, ah, atan, genlè gen yon moun ki di w rele l, wi, li di rele m, Marco, e. Mwen fin a di w rele l. E rele li, ban m eseye swiv nou, hein, sa w panse? Talè makomè. Bon, Non men franchman bon, sa fè m plezi. Sa fè m plezi. Apre sa nou gendwa rele w ankò, apre sa nou gendwa rele w ankò, ban nou fin rele l epi sa apre sa n ap rele w ankò. Fin rele l, ok, pa de pwoblèm. Fin rele l, ok. Li mande ba lòt moun chans lan. Ah men ok, rele l, rele l. La mwen la anba live la. Ok. Alèz. Yes, one love. Yeah. Ban ba l fini a chans lan papa paske ka antrave papa. Gon Tracy men Tracy. Eske eske l ap gen nèt jezi papa? Gade al mande wifi. Guerby, talè m ap rele. Men, menm kouran l pa genyen jezi papa. Eske l ap ka pale? Sale paya. Menm. Sale paya. Si, si, si baya, si je baya klè, baya di, baya t ap di, gad gwosè tèt Olfina. Jan l renmen matant li sa. Tout moun gen, tout moun lèd pou li. Tout moun gen gwo tèt pou li, tout moun lèd pou li wi. Bon m tande rasta a tap pale la de afè chili brezil yo di moun kap mal pase. Moun ou wè kap pale konsa yo, yo bezwen view sou Facebook. E anplis ankò pa gen yon moun ki nan yon peyi, pa gen yon moun ki nan yon peyi pou di m ke kòmsi yo pa travay. Menm ke yo te fè biznis, menm ke yo t ap vann yon sirèt, y ap viv avè l. Ou konprann? Pa gen moun Chili, pa gen moun Chili vrèman k ap mal pase, ni moun Brezil k ap mal pase. Yo toujou di l men se pa vre. Men, se nou menm ki plis fè transfè voye Ayiti. Non, Chili, Peyi ou wè y ap Chili nimewo 1. Wi, peyi y ap kritike yo, se yo menm ki plis voye lajan Ayiti. Ou konprann? Men eskize mwen, o final. Men sa prèt la te plis vle fè konprann wi. Paske se sa l te wè li menm. Men se pa li menm ki di l. Èske w konprann? Wi. M pa di se li k di l. Mwen pa di se li k di l. Mwen di w moun. E pa sa m vle di w non. M pa di w sa w di non. M di w li di men poukisa yo oblije, yo jwenn travay, yo oblije kòmsi al fè yon fason pou fè moun minimize yo. Èske w konprann? Yeah, sa w di an se sa l ye wi. Men moun ou wè k ap fè sa yo sou entènèt la, moun sa yo raz. E moun raz yo ye, ou konprann? Yeah man. Paske, non, Olvina, ou konnen n ap viv, n ap viv kòmsi nan yon sosyete la aktyèlman la, kisa yo renmen? Se buzz. Ou wè aktyèlman la, kite, kite m fon, m ta parèt la demen se m di tèl atis, tèl atis mouri la. Poup, poup, kounye a yo pral gade. Men kite m ta di tèl atis gon pwoblèm, kòmsi malad la, li bezwen èd pou wè. Pa gon moun k ap gad videyo sa. Non, pa gon moun k ap gade l. M mèt di sa fò. Paske, kite, kite, kite m, ou wè, avan yè m wè, aprè m annik fon, m annik lage yon videyo, rapid vit, li gentan ban m yon 700 views. Men, m lage yon videyo kòmsi m ap bay yon ti konsèy, pa gen moun ki gade l. Tankou, amwen, bon m di w byen, G, al sou paj G-ou w ap wè, videyo ki gen plis views sou paj G-ou a, se yon videyo lè di, lè di wi, gade kòman mizè moun ap pase pou y al Chili a. Pandan ke se pa vre non, gad video, Paul gade valè Paul, eskize m wi freo, Paul Paul, mwen pa di w mal pale non cheri, mwen jis di w ke moun ou wè ki lage bagay sa yo, se moun ki bezwen fè view sou entènèt la. Ou konprann sa m di w la, m pa di se ou non cher. Ou konprann? Tande, ou tande, Love. Mwen di w, G-Money p lage video sa, epi se yon bagay kòmsi se yon kote nou prale wi, men nou pa vle kòmsi fè sou bò lari a, nou di ok, ba nou travèse la. Epi nou tou fè ti video a, nou lage l. Gad valè views li genyen. Men poutan, lè G-You fè yon video kòmsi bagay funny, yo pa al gade l. Ou pa wè talè a se yon jenn gason parèt anba video a la, sa l fè, li vin ap di oh wi, epa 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 bay plezi, epa epa dis, kisa yo vin dèyè? E sa, Ou wè moun kap, ou wè moun kap e mande w sa bay yo plezi a, pwòp, moun kap e mande w sa bay yo plezi pwòp a. sèlman. Li pral pran screenshot ou, li pral di, gad, gad, gad sa yon ti jenn fanm ap fè sou entènèt. Gade sa. Li ankò pral pale mal epi li menm ki vin dèyè l. Nòmal. Moun kap pale konsi kòman Sweet Pussy. Moun kap pale Sweet Pussy mal la se li menm kap se li menm kap di kilè pou l live pou m wè lap fè krèy. Èske w konprann? Lap pale l mal li pa li montre l pa bezwen li pandan ke se li lap veye. E li lap veye, e sa l vle, se sa se sa l ta renmen wè. Yeah, a moun sa l abòne tou. Ayisyen nou menm konsi nou gen pwoblèm, nou gen pwoblèm nan tèt nou. Map di kèt, m pa renmen entèl nan tèl fason, epi wè depi entèl live la, fap! Si l fè Pou mwen menm 10 èdtan, m ap fè freo, 10 èdtan anba l. Pou mwen menm freo, ayisyen gen ayisyen ki pa fin gen tout kwomozom yo, ou konprann? Yeah, paske. Yo pa fin gen tout, paske yo pa konn sa yo vle vrèman. Ou gwo, yo di w gwo, yo rele w gwo tenten, eskize m wi. Ou sexy, yo di w konsa w mèg. Ou pa jwenn manje, wi. Ou gwo, yo di w konsa w manje twòp. Wa konprann. Tout jan w ye, bouda w gwo yo di w konsa men gwòsè mouda w. Bouda w mèg yo di w mouda chèch. Ou konprann? Sa vle di yo pa fin, yo pa fin konn sa yo vle vrèman. Sa vle di moun sa yo pa gen, pa gen tout kwomozom yo, yo pèdi yon bagay nan tèt yo. San m pa repete kiyès, avanyè, gen 2 nèg mwen te bezwen pale avèk yon atis. M ba yo nimewo atis la. Yo ni ekri atis la, atis la reponn. Na, sa rete la. Apre de 3 jou m ap pale ansanm avèk yo, m ap pale, mwen di, ah, sa e atis li ye? M di, ko poukisa? Tande. Wo, m oblije ekri atis la, l reponn. Fò konn pase, a vle di yo plis renmen moun k ap fè yo soufri a. Pou te ekri atis la, petèt sa te fè yon mwa, 2 mwa, yo pa te reponn, lè yo t ap santi l atis. Ya. E se moun, a di Ayisyen an li pa renmen anyen fasil. Fò l ap redi pou li. Anyen. Anyen ditou. Hein? Si moun nan sou bon sann, moun nan pa pa okipe nan moman, ou annik ou di sa k ap fèt la, li di enfòme ou menm, li di kiyès sa silvouplè? Li pale ansanm avè w, ou rele l, li pran apèl. A di se atis, li pa atis pou sa? Se konsa yo ye, se konsa yo ye, Ayisyen ye konsa Ayisyen ye menm. E kòmsi la, ou gen dwa wè mwen menm avèk G-U la, n ap fonksyone. Yo renmen G-U, yo pa renmen m. Ou konprann? Imedyatman se G-U yo renmen, y ap lapide m sou entènèt la. E konsa Ayisyen ye. Men, Ou konprann? se youn nan rezon ki fè mwen m pa janm opine de anyen afè moun. Mwen, m ka lage yon Mwen menm tou. m pa ka lage l, m Mwen voye l menm ale. tou. Mwen menm tou. M pa nan kòmante, m pa nan fè anyen. Pa janm kòmante anyen moun sou Facebook. M ka pataje l, m pataje l. M pa ka pataje l, m pa nan ekri kenn bagay. Wi Paul, sa w di an se sa l ye. Se sa l ye. E plis moun ou wè k ap pale yo se moun kòmsi ki pa renmen travay. Yo pa renmen travay 1 epi ankò yo renmen kòmsi sou kont moun lè moun k ap lonje men ba yo. Ou konprann? Yo plis renmen sa. Men lè moun nan ap fè yon travay yo pa janm ankouraje moun nan. Yo pa ankouraje moun nan vrèman pou yo ta di a entèl ap entèl ap fè yon travay la, m ap felisite l. Non yo pa felisite l. Yo pito ap kritike l pou sa. Paul, ban m di w bagay. Gon pakèt mwen k ap ekri G-U, depi lè G-U pa Ayiti a, e m pa prèske tande w, ba sa, ok. Li di yo, paske mwen pa Ayiti, sa fè m pa prèske travay, men m gen pwojè m ta sipoze lage la, men koz YouTube mwen an ti jan ba nivo, m poko ka lage yo, pase abòne ansanm avè m. Youn pa pase abòne, men y ap di yo pa janm tande l. Kòman w pral tande l? Anben nòmal, se konsa yo ye. Li pral frape pòt lakay ou pou l voye videyo a ba ou, men pase abòne l epi lè l lage pwojè a, w ap jwenn pwojè a. Èske w konprann? E konsa l ye, yo pa pase abòne ansanm avè l, epi w ap di w pa janm tande l. Se pa sa k enterese yo. Wi. Epi tou sa k pi bèl la ankò, majorite k ap ekri m, yo di yo se fanatik. Tandiske lè m pataje yon bagay ansanm avèk yo, yo fache, poukisa? Paske m pa janm kòmsi pran tan pase jounen ansanm avè yo, ap pale de rien de tout ansanm avè yo, yo fache lè m pataje yon videyo. Tandiske yo te vin nan kontak mwen pou fan, yo son fan. E konsa yo ye. Ayisyen menm non. Sa vle di si moun nan fè, si moun ou menm ou pa gen dwa pou w okipe, sa vle di kòmsi pou moun nan chita la, tout fanatik ki ekri pou l tou reponn. Yo pa renmen sipòte moun menm, se konsa yo ye. Anpil ayisyen pa renmen sipòte moun. Kan yo sipòte w, e bare y ap bat pou yo bare w pou yo bese w sou rezo a. Wi oh, anben media yo e sa media yo ap tann, tèlman gen media sou entènèt la kounya anfen. Wap mode. Ou pat m pat konn kilè tout media yo te sou tout moun sa yo te media sou entènèt. Mwen gen sèl moun m tande t pwomotè mwen m pa konn kilè yo te pwomotè m. Men, m ap fè nou konn sa tou, gen anpil ladan yo ki di yo se pwomotè, se atis yo ye, se paj yo y ap bay vizibilite, a sa pou gade w gade w ap chache non sa w t ap chache kòm medya, ou p ap jwenn li. Mwen gen anpil nèg m konnen. Peter di w konsa, G-U apati de jodi a, mwen se fanatik ou. Dakò Peter, mèsi bokou cheri. Love, mwen m gon pakèt nèg m konnen, Ou gade w gade w wè yo ba yo tèt yo non pwomotè. Just lè paj yo kòmanse nan rive nan yon nivo, yo chanje l, met non pa yo. Wi, wi, konsa yo ye. Ou panse a, ou panse pwomotè yo ye vre? Anyen. Anben bagay sa pral kraze sou entènèt la, lap kraze yon lè. Paske twòp, twòp, twòp moun ap fè makak. Ou konprann? Mwen pa gen pwoblèm. Tout moun ka pwomotè Yo santi yo ta rive. Bon gen de seri de moun m wè, tankou moun Chili, m gen fanmi m wè. Bagay sa m ri. Chak lè m wè yo m ri. M wè fanmi m tonbe nan fè tiktok, madanm, pitit, y ap fè, y ap fè videyo, lage sou Facebook, lage sou YouTube. Pou yo rive. Sa k ap fèt Eugène? Èske vrèman vre moun sa yo ap rive nan bagay sa, nan sa y ap fè a, èske y ap rive vrèman? Ki fanmi w sa kòmè? Oh mezanmi, evite zen. Eh Di ou pap vin mete m nan zen la non. E zen silvouplè. E pa fanm lagonav ou ye, ou pa fanm nan kokoye ankò, ou pè zen, ou pè Non cheri, m pa vin site non moun sou entènèt tande manman. Voye yo voye Di wi. E Di li nan zòrèy. Di li nan zòrèy. Voye yo, voye yo, voye yo. M ap mete kas pou ka di m ni. Gaby di rele l l al dòmi, se pa sa. Zanmi nan travay. A Gaby. Oh makomè gon moun ki di m ki di m rele l ban m rele l apresa m ap tounen avè l la. Poko ale non. Oh al rele l non. Paul, ou konnen Poko ale non makomè. Ou mèt al rele l. Dakò Paul Paul merci beaucoup la chérie doudou. Gaby Gaby. Jamaica, ou mèt di sa fò cheri, e konsa yo ye vre wi, mwen menm e pa de mizè map pase avèk paj pam nan non. Mikey, sa kap fèt, ou anfòm Mikey? E pa de mizè m pap pase ansanm avèk paj pam nan non. Map poste video pam sou li yap sinyale yo wi. Guerby mwen eseye relew mwen pa ka jwenn ou. Rele Jimix li rele. Yes. Jimix. Èske madanm li a kitel pran apèl la jezi? Menm antouka epa Black, ap gen. Oh, nan ki zòn ou ye Ayiti la maestro? Ah ok, e kounye a ou pa Ayiti. Depi moun nan pa limen limyè Ayiti li ye. Maestro, idantifye l, m pa bezwen di m anyen ankò. Se wi. Wi, net ou fini baz. Al tou pre wifi a baz. Tou pre kot vwazin nan. Paul di l pa vann ni savon, ni sa non jus. Ah, e sa, e sa m santi wi, paske m wè wifi a fèb. M pa sou wifi monchè, nan raje menm, m pa lakay mwen, m te pale avèw. Ah, pa pale koze, m konn bagay, ou te gentan di m sa papa. Ebyen. Non, sa k fè mwen moute live lan, e pou sa k t ap pale talè a. E pou sa. Non, enfòmasyon an se, e wè l wè l, e pa li menm ki bay enfòmasyon an. Ok, ann pale pou Paul non, ann pale pou Paul non. Kepi menm sa sèlman l regle ba live la wi. Kepi. Yon moun ki vle ale Meksik, li pa yon obligasyon. Gen plizyè etap. Yon moun ka, sa pral depan de zòn ou ye Brezil la. Ou prale lè ou rive sou fwontyè Brezil la, antre Pewou an, men pou rive Pewou, w ap pran yon taksi de 6 è de tan a 5 è de tan pou rive. Yon taksi k ap koute 250 reyais. Chak tèt grenn moun. Men lè sa, jan de wout sa yo lè w ap fè yo, sipoze gen yon maksimòm de 5 a 6 nèg ansanm avè w. Mwen menm, se sa k fè mwen m di yon nèg, vwayaj sa ou pa fè l a fi. Si yon nèg ou fè l a fi, si w t ap fè 8, si w t ap fè 3 jou yon bagay, w ap oblije fè 8 jou. Paske se pa yon bagay ki fasil. Ou wè sa m vle di w? Men, Yeah, man. Paul tande, lè w rive, ya. Ou pral nan otèl, lè w rive nan otèl la, w ap dòmi nan otèl, sa pral depan de lè w rive a. Talè, talè, Jivens. Ou pral dòmi nan otèl, epi. Paul, tcheke m, tcheke m, Paul. Tcheke m pou m ka achte. Epi m ap sipòte w tou. Talè, Jivens. Ya, bro. Ou mèt ekri sou paj la, epi Di w ap voye nimewo, di w ap ba w nimewo m nan, epi mwen m ap ba w sipò pa m baz. Mwen pale Jivens. Ya. A vle di lè w rive nan otèl la ou pral, a vle di li pa fòk yon obligasyon. E si w vle. Men mwen menm, e pa konsa pakou a ye. Jis pran yon taksi ki pou mete m sou fwontyè Kolonbi, antre Pewou a pou al bò dlo a. Epi se la, kote w wè moun yo, kote w wè moun yo t ap pran moun yo pou nan raje a, sa se moun k al fè lòt grimas, k al fè fè makak. Paske jan de wout refijye sa yo, wout refijye pa fèt sou je. Se yon wout lè yo pale w de refijye, se kòmsi se yon wout ki fèt wout pa bra. Wè sa m vle di w, wout raje, moun, leta pa bezwen gen kontwòl ou. Konprann? Men gen kote w rive tou, si tout fwa ke w wè polis, prefere w bay polis yo lajan pou pase olye de bay vòlè. Yeah, man. Sa vle di si w gen kòb nan pòch ou, si w ka bay polis yon 20 dola, 30 dola, ba li. Pa fè rèd avè l. Sa vle di gen kote, men gen kote tou, gen vòlè tou. Fò w toujou mache avèk yon pati nan pòch ou kòmsi ki gen 5 dola, 10 dola. Ou wè sa m vle di w? Sa vle di lè w rive anba raje a pou bay vòlè yo, tankou lè yo mande w, ou ba yo, kòmsi ou ka ba yo 5 dola, 10 dola. Sa vle di demoutre w, demoutre w si w te gen plis ou t ap ba yo. Pa kòmsi demoutre w ke w gen kòb. Ou pa la moun nan, ou pa simen nan tèt li e pou jere l. Ya ou jere l epi rale tout pòch ou lanvè moutre l. Men pa janm pati nan pati kote gen kòb lan. E pa mete w sispèk si w gen kòb tou. Ou wè sa m vle di w? Erè m ka ba yon moun, e konsèy m ka ba yon moun tou ka fè wout la tou. Tankou jan de wout sa yo pa fè yo pou mete kòb nan valiz. Pase yon moun ki. Si gon kouri ou kouri kite l tou yon pwoblèm. Non, lè y ap fè, lè gen de vòlò k al fè fouy a, yo pran valiz la nan men w. Pase gen moun ki pa rive a anyen lòt bò a. Pandan m ap di w sa. Men nan ki. Mezi a rad yo t ale a. Men, ok, depi lè w te di m ou t ale a baz, nan ki ki bò ou rive la aktyèlman la? Èske ou rete Meksik? Bagay pa fasil menm non, Clark. Jimens. Bagay pa fasil menm non. Ou poko travèse toujou? Ki bò? Meksik. Fasil non, baz. Bon, m gon patnè. E. Mwen pale kounye a, m tande kounye a. Waw, malerezman nou pèdi Jevens wi. Paul, prepare w n ap rele w. Nou pèdi Jevens, ann eseye rele Paul pou nou wè. Paul bay opinyon pa l. Ok makomè, n ap pale de Miss Dieu chéri. Mwen ka al lopital maten an la. M di de Miss Dieu. Mwen ka al lopital maten an. Lè m sot lopital, m ap fè w konnen pou n ka pale. Yeah, Jimens, nou konprann wi baz. M gentan wè sa menn. Se entènèt la k ap bay pwoblèm. Depi se n ap fè sa pi bonè pou w ka patisipe ansanm avè nou baz mwen. Ale, w ap jwenn notifikasyon an kanmenm. Paul, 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 ou tounen wi. A bay mwen kontan ankò. An men, live la e pou ou li ye aswè a. Monchè sa map swiv la a menn, sa fèm plezi. An fon opine de sa Jefferson sot di a. E pafen, ou vann pafen vre? Kòman? Ou vann pafen vre? Si, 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 wè, pafen. Nou vann pafen, e dentifrice Sanogyl, son bagay moun yo achte anpil. E savon Men sa w ap fè, men sa w ap fè, e bon, ou ka vizite paj mwen yo tou, epi mwen m ap wè si m ka ba w bakòp pa m. Ou p ap bezwen jere anyen pou sa baz. Ou ka vizite paj mwen yo, ni Facebook mwen, Instagram mwen, mwen vizite yo baz. Epi, Pa gen pwoblèm. M panse ou konn non an deja, Eclaxis Promo. Non, m poko konnen l. Sa m ap fè, e premye fwa m swiv nou wi, sa m ap fè, m ap voye yon demann ami ba nou, m ap aime paj la, epi kòmsa n ap ret an kontak, m ap gen tout enfòmasyon yo, menm YouTube m ap gen. Ou konnen toujou pafwa gen, si ou gen telefòn nan men w ban m tou ba w nimewo a, ou te ka ekri m. Paske ou konnen pafwa gen se pami pil mesaj yo baz, se l tou anba nèt, li anba nèt. Wè, dakò. A nimewo Ayiti mwen m toujou fonksyone mwen paske konnen yo pil moun te gentan konnen, a m gen nimewo sa depi 2013. Dakò. Ok. Alò. 31, w a met kòd la devan l ou menm. 31. Dakò. E kòd Ayiti m ap met devan l? Wi. Wi, 005, 00 509. Ok, la m jis mete 509. 31. 61. Dakò, 61. 44 81. 44 81. Dakò. Bon, pa de pwoblèm. E ki non m mete? Radio Clack. Mario? Clack, ok. Clack. Yeah. Ok. Sa vle di, mwen tande prele m sou WhatsApp lè l jou. M panse kon, bon, ou gen 6 èdtan anplis mwen, pa vre? Wè, m panse m gen, pa egzanp la, m gen 6 è 42 la. Ou gen 6 è 42 di maten? Ah, ok, mwen m gen 1 è, m gen 1 è 42, mwen, se 86 è. Wè, m gen 5 è. Wè, m gen 5 è. Talè, talè. Pa gen pwoblèm, talè. W ap bezwen reponn jan de kesyon sa, jan de kesyon sa yo, epi jan pale de jan bagay sa. Paske gad, gad kisa yon moun oblije vin di anba nan yon kòmantè, yo se yon ti bagay k ap fèt trè senp pou n retire estrès. Lens lan, mwen ta al gade, gade l pou wè Paul. M sonje Blondy Ferdinand te reponn jan de kòmantè sa yo wi. Si w konn swiv live Blondy Ferdinand m pa menm bezwen reponn. M ap jis fè yon ti rezime pou ou de sa Blondy Ferdinand te di. Blondy Ferdinand te di depi lè manman n te mete l sou tè a, Bondye te ba li lavi, Bondye te wè s on bèl fanm li te ye, li te wè yon ti tchè bagay fann li te gentan konnen s on ti bouzen li t ap met sou tè a. Ou pa menm bezwen vin fè pleyonas sa la. Bouzen sa sanparèy. Ah wi, non men gen de moun ki debòde. Pou yon ti live konsa, pou yon moun, pou yon ti live konsa, moun ap pale. Pa zen gen 1. Pa gen bagay ki ekstraòdinè n ap pale 2. Donk se de bagay ki trè enpòtan. Pou moun nan pa Gade yon mòd edikasyon, gade yon mòd edikasyon pou moun ap pwouve l te pran lekòl. Nan pou, e konsa yo just pou montre w prezante w nan pami foul. Jan de kòmantè sa yo pa fè m fistre, m abitye avè nou deja. E, ou konn yon bagay, ban m di w byen. Gen dè fwa osi, moun nan li menm, se yon atirans l ap chèche, l ap chèche yon atansyon. Wi, wi, gen moun se atansyon yo vin chèche. Yo gen dwa ap pede ekri anba live ou, anba yon bagay ou pa wè yo, yo di yon tenten pou yo ka rive sou ou. Egzakteman. Ou konprann? Donk, pa enkyete w de sa. Ban m di w, frè pa m, pa egzanp, lè m di w bagay sa yo ke mwen vann yo a, Donk, gen moun kòmsi ki bezwen an gwo osi, nou vann an gwo. Nou pa gen pwoblèm, n ap fè livrezon pou li, kèlkeswa peyi a, Sendomeng, Ayiti, an Afrik. Yeah, mwen, m ap fè mesaj la pase pou ou, avèk tout kontak ou, tout bagay. E konsa m ap ka rann ou sèvis la tou, ke m ap ka poste l pou ou, epi m ap fè konsi a tout nimewo, depi moun nan bezwen pou l tou kontakte w dirèk. Ok, bon bagay, pa gen pwoblèm. Yes, konprann, se konsa. Depi m gen postè yo, Depi m gen postè yo, m ap ka lage yo epi chak mwen, nan 2 fwa pa semèn epi just m panse depi yon moun bezwen w l ap kontakte w dirèk tou. Bon bagay, bon bagay. Enben monchè nou pral nou pral travay nan sans sa, pa gen pwoblèm non frè m. Nou youn voye lòt kote. Yeah, paske, bon, ou konnen. Mwen m toujou la pou m sipòte tou, paske depi moun nan kontinye bagay pozitif la fè, gen, e pa tout moun kòmsi ki konprann sa, donk, whatever sa yon moun ap fè mwen menm m toujou la pou sipòte mwen menm. Fèmen bèk pou w bouzen m fòk ou deja. M pa di w se yon malad mantal k ap pale. Se yon malad mantal k ap pale. Fèmen bèk. Fèmen bèk, gad bèk la. Fèmen bèk. Non, mwen pa menm swiv sa l di a. Non, m panse, ah bon, ta vi. Wè, menm kreyòl li pa ka. Ah. Wè, se youn nan bagay. Ah, se youn nan bagay pou kòmsi pou wè moun nan kòmsi imoral. Whatever, menm si w t avèk yon fi, ou te gen yon bagay ou te rantre pran ansanm avè l deja, sa pase l pase nèt. Wi, moun nan mèt di w sa k pase, pa egzanp, li wè w a mari w la. Li konnen li pral di nenpòt bagay pou fè w fristre, pou l fè mari w strès, wè sa m di w la. Ah wi, apa nèg la di li Ban m fè sa w di a Kepi, ban m fè l pito. Ban m di w yon bagay, Paul. Se imoral ki ka fè bagay sa yo. Èske w konprann? Paske depi w konn moun ki nan moun nan deja, epi anyen pa ebranle w. Non, egzakteman, wè, se sa. Konprann? Sa k fè m toujou di yon nèg, ou gen yon fanm nan men w, chèche konn fanm ou gen nan men w. Donk, pa koute pawòl moun, donk chèche konn fanm ou gen nan men w nan. Se ou menm, sa se travay pa w, chèche konn madanm ou. Yeah man, donk, se sa, se pou sa moun ap di monchè, mwen avè l te ka, nou te ka pa ansanm, non, sa pa ebranle nou baz. A dayè, e pa moun ki te fè nou ansanm monchè. Ba wi, se sa man. M gentan bloke enpav la wi. Depi nan premye live m fè a, m wè lap ekri, genlè e paske m pa janm reponn li. Depi nan premye live m fè a lap ekri. Si m di w bagay wap panse manti. Wap wè kòmsi nan pi fò foto m poste sou Instagram mwen pou li, li menm tou l konn dekouvri sa. Gon toujou gon moun ki, m toujou ap swiv nonm sa, li gon dous nan nonl, mi swa mizik dous konsa wan, M panse sa. tou ki toujou ap jwe anba foto m Sak fè poste lal pou li yo. joure li toujou ap ekri m sou Instagram m pa janm reponn. Li toujou ap joure. Wè, wè, whatever mwen. Ah, sa w konnen m fè mwen, chak li joure konsa m like kòmantè l la. Fòk li wont on jou, pou wè ke m pa janm reponn ou. M like kòmantè l la. Mèsi pou joure w joure a. Si w ka joure paske w se fanatik mwen, paske w toujou anba live mwen. Vwala, ou konprann? Hein, ou toujou anba pòs mwen. Hein? Ou toujou anba pòs mwen. Hein? Si w pa renmen m, kisa w vin chèche la? Depi w la, fanatik ou ye. Oh, ap wap bwè gwòg, eh, tèt chaje, tèt chaje. Ah, mwen menm m ka bwè ti gwòg, goute l, goute, li ka bwè frè m, menm byè l pa ka bwè non. Ah bon? Non, li fè, depi mas la pral antre la, li fè frèt. Ah, dakò, ok. Ah, li fè frèt, li fè frèt laba osi. Wi, depi wè mas fevriye la, mwen paske konnen se mas la nou te vini la, oh, m mal vini. Dakò, ok. M vini la, m kwaze yon fredi la frè m, ki pa piti. Ah wè. Ya Peter, m pa okipe yo, m abitye a jan de kòmantè sa yo sou Facebook deja. Non, fò pa bay sa. Se moun ki vin chèche atansyon. Voilà. E, ban m di w. Gon demwazèl ki te fè live, yon bèl demwazèl k ap viv Ozetazini, mwen te sou live li a, menm jan m sou live ou a. M ap pale avè l, son pakèt bagay, l joure, l joure, l joure. Epi demwazèl la di m, mèsi cheri doudou, franchman, kòmantè w la m ba l plis enpòtans, mèsi anpil. Paske ou sipòte m fason w kapab la, mèsi, sa fè m renmen w. Wi, depi w la fanatik ou ye. Ey, ou konnen misye di waw, misye di fi a konsa, cheri eskize m bagay sa yo se vle m te vle ou fè tyèk sou kòmantè m yo bagay sa pa yon pwoblèm se fanatik ou m ye, m avè w 100 pou 100, m toujou pataje live ou. Ebyen gen ki konn fè m sa tou wi, lè m pa joure yo kòmsi m gen dwa di yon bagay m antre nan santiman yo, gen ki di oh bon m pe m se fanatik ou m ap pede ekri w, si m pa t joure w pa t ap janm reponn. Gen ki di si e pa joure yo joure m yo m p ap janm reponn yo. Men banm di w bagay Kebi, wè jan wè aswè la, pa gen moun. Di yo konn ap fè live li prèske pran 1000 moun. Hein? Kòman w konprann moun nan pral ka reponn tout kòmantè kap monte fap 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 fap. Wi, egzakteman, gen de seri kòmantè w pap wè, sa se si. Hein? Tankou aswè la pou ke pa gen moun, 20 moun, si yon moun egri, petèt ou ka gentan wè l. Wè, tankou wè malgre l ap monte konsa, pafwa e desann nou desann pou nou wè sa, sa k ap fèt la. Ah bah oui, donk wè, se sa, paske kòmantè yo pase vit. Gen moun nan k pa konprann sa. Yeah. Wè, kepi voye di son, wè, van k ap vante, epi podyab frè m. Mwen baz, e sa k fè m pa t al Chili, frè m. Paske m pa ka sipòte frèt menm mwen menm. Non, pa Mwen menm pa t ap ka sipòte frèt di Chili. Jan m tande. Atè mwen menm lè Chili ouvè moun yo te di a voye m di mèsi frè m. M di se pa, e pa konsa pou n touye. Touye moun lòt fason. Lè m tande moun nan nan peyi cho lap di l gen fredi, bon, m eseye konprann li paske se pa menm tanperati li gen avèk nou. Ou konprann, se nòmal, se fredi li ye pou li. Men, monchè gason pa m, si w pè fredi, pa met tèt ou Chili, paske m pa konn Chili non, men m tande gen yon frèt ki rèd laba, pa met tèt ou Chili, pa met tèt ou Lafrans, pa met tèt ou Yeah, men, se sa k fè m te di, mwen, se sa k fè m te di, monchè, si yo bezwen touye m, e pa konsa pou yo touye m. Chwazi yon lòt fason pou, chwazi yon lòt fason pou yo touye m. Baz, menm ti, wè si wè si m sot deyò a la, si m antre la, m pap ka manyen w non. Konsi se tanperati m menm ki konsa. Tankou wè m pla menm, kòmsi tankou yon moun k ap viv nan mòg wi. Pandan ke lè w manyen kòmsi pwatrin mwen, w manyen kòmsi vant mwen, w manyen do m, m cho. Men piga m manyen w a m pla menm. E konsa, m konsi m pa konn sa k pase m, tou pla menm, pla pye m, glase glase pandan ke lè w manyen kò m, wè kò m cho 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 cho. Si, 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 m konnen moun konsa, m konnen moun konsa, wi. Bon, epi papa m te konsa tou menn. Papa m te konsa ap viv Matinik. Bon, li di m, trè byento, mwen, si m ta vin lòt bò a, li ka mennen m kay doktè apre lè l te fin fè yon operasyon. Li di m konsi yo te ba l yon pakèt piki, bagay sa yo, li di wè l tou pa konsa. Donk, m pa ka mache sot la rive la non. Wè m gentan byen aswè. Ah wè! Yeah. Ah, non men, wi, sa se tanperati kò w, men m konprann. Yeah, men sa se kò m ki konsa menm. Pandan ke se sèl mwen ki wè sè m pa konsa, e manman m pa konsa, e se pa mwen papa m ki konsa. Ok. E kot misye m pran bagay sa. Non men se sa, paske pa egzanp mwen menm la, ou wè, mwen menm ke l fè bon frèt, menm ke l fè bon frèt, bon frèt, lè m a la mezon, bon, ou byen di w, li fè frèt se deyò, lè w a la mezon, li fè cho. Paske ou gen chofaj. Men kèlkeswa jan sa ye. Wè, eskize m wi, wè, li gentan nan yon lòt live, li moute sou Instagram, wè. Li al fè live sou Instagram. Wi, li al fè live sou Instagram. Ah, men, ah, li ban nou live la pou nou, bon. Li kite nou, li kite nou la nou. Avè nou menm nou mèt pale. Dezole wi, paske li wè nou, li wè nou pran live la nan men li, e sak fè l al fè live sou Instagram nan. Bon, pa de pwoblèm. Wè, fim mwen m tap gade frè m fin travay, m fin travay m di a bon m al gade yon ti fim wè. Ah wi, ok. Ay paj, ay paj Klaxis la wè. Ah dakò, ok. Non paske nou poko fè konesans vrèman paske m wè se yon aktris. Donk se yon aktris ki ye. Wè men kòman l ekri wè men. Sa paj Facebook mwen. Ah Klaxis, atan banm, atan map ekri l paske map ekri l paske menm ke apre live la pa bagay map tounen Klaxis, Klaxis, ok atan. Wap wè Instagram nan wap jwenn 2 Klaxis, wap wè gon moun ki fè yon fo kont sou mwen, pa m nan gen 42 mil moun mwen menm. Dakò, ok, 42 mil. M gon moun ki fè yon fo kont Instagram sou non m. Non men, fòk nou rete konsantre, n ap pale paske la, pou byen di w la, mwen gen, pa egzanp, mwen gen madanm mwen la, se Sendomeng li ye, avèk yon timoun. Nan ki zòn li ye Sendomeng? La li nan kapital la anfèt. Oh non mwen m pa kapital, mwen se Santiago m ye. Ah Santiago? Ah dakò. Li kapital la epi vwala. La pou lenstan se pou lenstan se laba li ye paske Ayiti, lajan Ayiti ye la si w gen yon moun Ayiti ke si w poko ka antre l rapid kote w ye a, se mete l yon lòt kote frè m. Paske Ayiti vrèman. Talè, sa e paj, m panse, m pa konn si w konn wè yon YouTube ki konsa tou, Horizon des jeunes. Tout sa yo nan menm yo. Sa pa mwen non, men se mwen k ap jere l tou. Horizon des jeunes, bagay sa. Ah, dakò. Ok. Non men, n ap pale sou sa. Si w jere paj ou osi, n ap pale sou sa menm frè. Ou konprann, se trè enpòtan. Bon, m resi parèt wi, Kepi. Oh! M pa renmen parèt nan kamera. Hey, ebyen, ou gen koulè nèg Benè vre, papa. Fò w al Benè menn, fò w al kot Benè menn. Ou gen koulè nèg Benè. Monchè, genlè lè Jezi vini, paske m pa konn si moun yo ap kite m ale. Sa w pote la menm? Monchè, m pap ba w manti, si m ta prale, m t ap di w monchè, depi m desann, depi m desann se prepare, prepare fanmi w, prepare madanm ou, donk nou prale, paske menm menm bagay mwen vle a. Li pi fa, li pi fasil pou m kòmsi pou m ale yon gason ke yon fi. Ebyen, ebyen pale tèt ou. Paske se sa nan tanperaman m li ye, m pi kòmsi pi ka fasil fè yon gason kòmsi konfyans ke yon fi menn. Mwen mwen pa tap, mwen mwen pa tap ka avèm. Ah monchè, m ap desann diven m sa fè lontan la papa, dezole. Parèt non. Ou gen bwason? Wè, e sa m ap fin bwè la m ale wi, wè. Ah, enben bon ale, bon ale, check. Li cho, gon moun ki di Diklaxis Anpil love wi. Diklaxis pran m gentan vire sou Instagram. Kiyès moun sa? Talè Paul. M pa konnen non, nouvèl ki cho te sou Facebook. La sou Instagram li menm. Gon moun ki gentan vin jwenn li. Anben, ann kite moun yo ale non baz. Ann antre sou apèl WhatsApp. Ok, respect, pa de pwoblèm. Ok, m pral. Yeah, ou mèt rele m sou WhatsApp kounya, w ap tou jwenn mwen. Ok, one love, m ap rele w toutswit. Yes sir. Yes. Yeah, anpil love. Eh, yeah, Jimix. Parèt non, se pa M ap tou ale Jimix. Eh, KP, n ap pale apre. Parèt, menm ke w pa rete, ou fè live ou epi tou w ap. Wè, mezanmi, Jimmy pa gen respè menm, wè. Li gentan sou yon lòt telefòn, wè. L al sou yon lòt telefòn, l al fè live li, frè m. Wè, sou, wè, sou Instagram, wè. Yo pa gen respè menm pou nou, wè. E konsa l ye, wi. M ap byen pase sou ig la. Ou pa prete ou konpare tèt ou. Ey, poze w. Wi. Mezanmi m prale paske Paul Paul pral rele m sou WhatsApp m pa vle apèl la just koupe sou nou. Mwen van kap vante Clautis. Jimix, ou di van kap vante, mwen m pa abitye avèk Lagonav pa konn banm van frèt non frèm. Pito e van tap pito e van tap vante van Ayiti yo frèm. Mèsi bokou Peter cheri, mèsi bokou pou love la. E sa m wè la, m wè tout moun ap kouri kite Claxis wi. Mezanmi m panse demen semèn ap fin pale. Epi de mwen fanatik mwen yo ap monte, pare tèt ou. M panse demen se ve nap ka wè Claxis nan live paske m pa yon moun ki renmen parèt nan live. Hein? Baw, map oblije koupe live la paske Di ou pa vle rete. Talè wi bebe m yo, m te kontan ansanm avèk nou aswè a, m swete nou rewè ankò. Èske demen si Dye vle m pa ta. Di yo bòn nanwit. Non bòn nanwit kilè li la inè wi. Li pa ka nan bòn nanwit. Bòn lajounen. Ok. Bòn lajounen mes amours. Ok m swete nou pase bòn journée. Je t'embrasse. Poupe.